Bonjou bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Branche News. Yon chanèl ki pote tout nouvèl aktyalite an Repiblik Dominikèn e osi an Ayiti, sitou avèk sitiyasyon Ayisyen ap konnen sè dènye tan la. Mwen tonbe sou yon ti videyo sou entènèt la e mwen twouve li enpòtan pou m pataje l avèk nou. Pa bliye si w nouvo sou chèn nan, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou nou epi pataje ti videyo nou yo nan tout gwoup Facebook, WhatsApp, yon fason pou ka ede nou avanse. Ti videyo sa li trè enpòtan pou m pataje l avèk nou. N ap viv nan yon sosyete, sitou nou menm ki Ayisyen, nou pa gon leta k ap defann nou. Nou pa gon leta k ap sipòte nou oubyen k ap travay pou nou. Sèlman ou swadizan di ou genyen yon gouvèneman, swa k ap travay oubyen k ap sanse fè yon travay. Men jiska prezan, yo pa janm ateri, yo tout rete anlè, yo pa janm ateri. Kisa m vle di? Nou swadizan genyen yon komès bilateral avèk Repiblik Dominikèn. Yon komès bilateral, mwen vann ou machandiz, ou vann mwen machandiz. Se de menm tou, mwen achte nan men w, ou achte nan men m. Yon komès bilateral. Men komès ke n genyen avèk Repiblik Dominikèn nan, komès sa a se sèlman nou menm Ayisyen, chak lendi, sitou nan mache Dabon, al achte pa makonn, pa pil, pa pakèt, ou wè Ayisyen ap kouri a ti bokit, ti kivèt al achte machandiz Repiblik Dominikèn. Poutan, nou menm, lè nou genyen yon machandiz, pa egzanp, yon machandiz ou bezwen rantre Sendomeng avèk li, swa vin jwenn, al jwenn fanmi w, oubyen tou, si w te Sendomeng ou rantre Ayiti, lè w ap retounen monte Sendomeng, ou genyen ti poud kafe w, ou genyen ti diri chela, ti bagay ke w konnen ou pa jwenn yo Sendomeng, ou ta renmen antre Sendomeng avèk yo, yo entèdi w. Yo ka pran yo nan men w, yo jete yo. Pou l pase, petèt ou ka negosye avèk yo, men gen de gwad tou yo p ap ba yo pase. Ti videyo ke m tonbe sou li a, e m pral fè nou viv ti videyo a tou, yon gwadya, alò yon gwoup chèf gwadya e nèg ki responsab fwontyè yo, yo kenbe yon machandiz pou yon moun. Machandiz la se yon pil bwat sigarèt yo kenbe pou dam nan. Ebyen, w ap gade kantite pòch sigarèt nèg yo kenbe, ki evalye avèk anpil kòb. Epi nou menm, n ap al achte nan men yo chak jou, chak jou n ap achte nan men yo, epi nou pa gen aksè pou nou rantre nan peyi yo a avèk menm yon sirèt de manyè legal. Tout sa Ayisyen ap rantre sot Ayiti, ke se swa diri e peyi nou an, oubyen lòt bagay nou genyen lakay nou kòm kilti, nou pa ka rantre nan peyi yo avèk yo, yo entèdi yo pou nou rantre avèk yo. Poukisa nou pa genyen yon leta k ap travay, k ap travay de manyè legal ansanm avèk je pou je nan, ap gade Dominiken nan je pou di non, sa pa ka fèt. Ou menm ou fè sa, mwen menm tou fò m fè sa. Men nou gon pakèt restavèk ki p ap panse pou peyi, e sa k fè tout peyi ap pyetine nou paske n pa genyen yon reprezantan. Kote minis afè etranjè a? Depi lè minis Dominique fin tonbe a, lòt minis ki moute afè etranjè ki moute a, ou pa janm tande l di yon mo nan sa k ap pase Ayisyen ilegal, fanm ansent y ap depòte isi an la, fanm nan fèk fin akouche, epi ou wè li nan machin imigrasyon, y ap depòte l Ayiti. Kote minis afè etranjè a? Kote anbasad nou genyen yo, anbasadè Ayiti ki Sendomeng la, kote yo, kisa l di? Anbasadè a, kisa l di nan dosye sa yo? Nou pa janm gen yon moun ki di, ki janm di anyen. Y ap depòte fanm ansent apre yon sezaryèn, apre li fin akouche, yo depòte li, fanm nan al konsilte, yo depòte l. Nou pa janm gen apèn fin akouche, ou pran l, ou mete l nan machin, ou depòte l. Imajine w, yon ti bebe blanch, apèn gen yon jou, 2 jou depi l fèt, ou pran l ak tout manman, ou mete l nan yon machin ki pa menm konfòtab, ou pran li, ou voye l nan peyi l, ki pral fè konbyen èdtan, nenpòt 6, 7, 8 èdtan, ap kouri machin, bat pil van pou l rantre sou fwontyè nan peyi li, Ayiti. Sa yo se krim yo ye. Men malerezman, nou pa genyen yon leta k ap defann nou. Tout nèg yo, se kòb yo, kòb pòch yo y ap regle, y ap regle, yo swadizan yo se chèf, jis pou yon paspò, pou yon paspò diplomatik, yo bezwen genyen. Men se pa anyen de konkrè y ap fè nan peyi yo. Yon peyi pa gen travay, pa genyen anyen k ap fonksyone, tout moun lage ozabwa, vin pase mizè Sendomeng. M ap kite nou viv ti videyo sa ansanm epi n a fè konklizyon an. Kite yon kòmantè pou nou epi pataje ti videyo a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook pou n ka grandi kominote a.